Jodi an guys, mwen nan Koray, youn nan komin ki pi ansyen nan depatman Grandans la. Yon ti vil ki fonde depi nan lane 1960, ki chaje istwa ak eritaj. Men, gen yon kote yo pa janm pale de li. Yon kote ki chaje istwa, yon kote sòlda, polis te konn pase. Men, mwen menm jodi an, mwen deside antre ladan l. Ann ale guys. Koray se yon komin ki gen anpil istwa. Depi lontan, moun yo ap viv de tè a avèk lanmè a. Yo plante kakawo, kafe, mayi, kann, yo fè lapèch e yo viv trè trè senp. Men nan tan pase, Koray te gen yon enpòtans estratejik e se sa ki te mennen nan konstriksyon fò sa a. Fò sa a se pa yon batiman òdinè. Li te fèt sou lòd Toussaint Louverture pandan batay pou libète pèp ayisyen an. E nan epòk sa, fò a te sèvi kòm yon fò militè. Sòlda yo te konn kanpe isit la pou veye kòt la, defann komin nan epi pwoteje Grandans kont menas ekstèn yo. Aprè endepandans lan, Jean-Jacques Dessalines te kontinye mete fò a an fonksyon. Men kèk ane plita, avan yo te bati yon komisarya modèn nan Koray, fò sa a te vin sèvi kòm yon komisarya pwovizwa. E se la ajan polis yo te konn travay pou mete lòd ak sekirite nan komin nan. E se poutèt sa, fò a vin gen yon valè doub. Li se yon eritaj ki soti nan epòk Toussaint Louverture e ki kontinye sèvi anba lidèchip Dessalines kòm senbòl defans, sekirite ak rezistans pèp Koray la. Avan nou rive pi lwen, ban m kite nou viv kèk imaj de fò a pou nou wè nan ki eta li vin ye jounen jodi a. Jodi a, menm si fò a fin kraze jan nou wè l la, men li toujou rete yon temwen vivan nan istwa moun Koray, nan istwa Grandans, nan istwa Ayiti an jeneral. Li fè nou sonje jan batay yo te konn ye, jan zansèt nou yo te konn lite. E li raple nou rezistans pèp sa. Li raple nou kiyès nou ye, ki kote nou sòti. E fò sa pa sèlman yon batiman ki fèt avèk wòch jan nou wè l la, jan nou kapab konstate l. Li se yon eritaj istorik ki merite pwoteje plis, ki merite plis konsèvasyon pou jenerasyon k ap vini yo. Guys, fò sa a se yon pyès nan istwa Ayiti. Ann kontinye respekte, vin vizite e pwoteje eritaj sa yo, paske yo rakonte istwa nou kòm pèp. Mèsi paske ou te swiv vizit sa avèk mwen nan Fò Koray lan. E pa bliye abòne, pataje videyo an pou plis moun kapab fè dekouvèt e sou bèl eritaj ki genyen nan peyi a. Tchaw!